dwe al fè yon skanè pli vit ke posib. E tout sa l manje, se vizaj la ki ranmase l. Ou konprann? Se 2 ka nou gen la. E n ap di moun yo, ou ka rele m sou WhatsApp 31 12 31 12. Oubyen ou ka Zelle fason w kapab. E pa yon ti dosye piti. Li gen 16 lane sèlman. Men sa maladi fè l. Hein? Men sa maladi fè l nan 16 lane. A vle di moun ki ka ede, ou ka bay 100, ou ka bay 10, ou ka bay 1 dola, n ap di w mèsi. Mezanmi, e pa yon ti ka piti li ye. Ou wè, operasyon sa pa piti. Zye a vire. Ou wè, si n ap gade byen, e pa yon ti dosye piti. E pa yon ti dosye piti li ye, e l ta dwe opere pli vit ke posib. 7000 dola yo mande l. Nou pral nan 2100 dola pou li la. Nou manke anviwon 4900 dola. Sa vle di, lè w sipòte mwen menm, Frè Luckson, e pa timoun sèlman ki nan òfelina a ou sipòte. Hein? Èske ti pitit sa, èske l pa dwe viv? Ki laj ou? Li Monchè, m pa gen mo, mèsi anpil. E Princess ap di nou mèsi. Byen ke se pa li ki jwenn kòb la, men gen moun ki kòmanse sipòte l deja pou nou fè operasyon an pou li. E zanmi an, m pa konnen kisa w vle di ansanm avèk Mafi epi lòt moun ki la yo. Bon, m di mèsi avèk moun yo ki ap ede m pou fè operasyon an. M espere ke Bondye beni nou, m espere ke benediksyon Bondye kouvri nou, e pou m swete nou kèlke siksè nan sa n ap fè. Ya. E mwen te di premye sipò sa m jwenn, m p ap kite l nan òfelina. Mwen gen ti pitit sa ki soti Jeremi. Èske nou wè? Nou wè, guys? Ou wè pale anpil cho. Èske nou wè? Nou wè? Ya, ya, m wè, m wè. Ya. Ou la pale anpil cho. Ya, m la, m pa vle pou mikwo fèt e pa fè m nan menm mikwo a. Ou mèt pale. Nou la? Mwen Ya, m la, m la. Pwoblèm. Nou la. M la. Jodi a m te vle bay yon leson avèk sipò sa m jwenn nan. Ban m tann moun yo moute. E si te plis, se li k t ap jwenn mwatye ladan l. Men kòm etan done m te gentan di m ap bay avèk zanmi paske nou plis avanse avè l. Ban m tann moun yo moute. E bonfò, e maryaj la te bonè, nou resevwa. Nan mwayen sa ki se 1000 dola, e nou deside pataje e mwatye ladan avèk frè Luckson. Frè Luckson, youn nan bagay m mande, mwen gen rezon pou m pataje, mwen gen rezon pou m bay. Mwen gen rezon paske pou kote nou te ye, pou kote nou vin ye, mwen gen rezon e pou nou pataje. Guys, mwen gen sa k fè la. Mwen di Frè Luckson anpil mèsi paske ou asepte, ou asepte resevwa e transfè a nan men m. Ou asepte resevwa l. Paske kisa l vle di? M konnen, Frè Luckson te ka di, a, Kon Johnny bezwen mwayen, Johnny fè m toujou, Johnny ap vin la bezwen mwayen. Guys, Frè Luckson, m bezwen mèsi. Bon, avèk frè. Mèsi paske w ap pran, w ap bay yon lòt moun li pou jere sante yon lòt moun. Guys, mwen vle di chak grenn moun ki nan live la la, mèsi. Mwen vle di chak grenn moun k ap gade m la, mèsi. Bency, mèsi paske te gen yon lè se yon jou yo t ap joure m sou live ou. Nan kòmantè, se jou yo t ap joure m. Men jounen jodi a, si w ap gad kòmantè m, li vle di yes, bon bagay, mwen renmen di la, mwen renmen sa Bency fè a. Bency, m pa gen mo menm. M pa gen mo, pa nan pi cho, chak grenn moun ki te sipòte nou, m vle di nou mèsi. Mèsi, paske n ap toujou la pou nou. E m te tande pastè a, frè Nixon, m pa konnen. E si w te resevwa l sou kominike sou telefòn ou, men m gen resi a nan men m la. M live, m live. M pa konnen si Joline, Joline gen, Joline, Joline, m pa konnen si l te anvi di yon pawòl, oubyen Bency tou. Talè, talè. M ap salye papi Solution, m ap salye papi Bency, m ap salye papi Papi Solution, guys, li se yon moun, li se yon pè responsab. Li ede anpil timoun. Bondye ap toujou beni tout sa w fè a. Toujou rete jan w fè. Toujou rete nan sa w fè a. Papi Samson, se yon moun Bondye beni. Ou se yon moun misyon sa te gentan akonpli pou ou avan w te fèt. Guys, m ap di mèsi avèk. Guys, Papi Bensy, m pa gen mo pou ou. Mèsi pou opòtinite sa. Mèsi paske ou te aksepte nou nan konpetisyon sa. M kwè ke yon moman te rive, nou te konn live e nou ankò te konn ap gad tèt nou. Gras avèk Tati Mendel, ki kòmanse avè nou, Papi Bensy, paske l fè tout miko a. Mèsi Papi Bensy pou tout sa w fè pou nou. Yon moman nou te konn ap gad tèt nou, tout anpil bagay ou toujou la pou nou, ou toujou ede nou. Mèsi anpil. Si pa t gen donatè, ki te vle pou nou. Mèsi anpil. Bondye beni. Toujou rete konsa. Toujou rete. Bondye ap beni. Toutotan w fè byen nan lavi, pa gon moun ki fè byen nan lavi pou rekolte mal. Papi Samson, Bondye ap beni w. Toujou rete konsa. Toujou rete jan w fè a. Ok, chéri doudou. Sa fè nou la? Bon bagay, bon bagay. Yeah, monchè, frè m cheri, men kòman sa ye? Se yon, yeah, se yon ti konkou nou òganize nan TikTok la la, ki pote non Koke of Challenge. E epi moun ki chanpyon an, moun ki chanpyon an li gon ti mwayen ke l rantre. Epi nou di kèt, nou di nan ti mwayen ki rantre a, e frè Luckson sipoze benefisye yon bagay ladan l. Frè, m pwomèt ou, chak lè l fèt, moun ki chanpyon an, pa w la ap soti chak lè l fèt. Ou konn poukisa? Paske son, menm ke l pa anpil, m panse de jou an jou, krab la ap pi gra. Konprann? Krab la ap pi gra de jou an jou. Men pou kounya, nou kòmanse, li pa t twò wo, men malgre sa, n panse avè w. Men rezon an. Monchè, se yon pakèt timoun, se yon pakèt timoun ki jwenn opòtinite pou yo rantre si sa yo rantre jodi a. E ou menm, se yon pakèt timoun ki nan men w. Ou wè si sa w jwenn nan zantray mwen, konsidere m pa ladan l, nèg djòl pa ladan l. Djolin, Djolin pou wè. Pase Djolin se yon timoun e ou gon pakèt timoun nan men w frè m cheri. M pwomèt ou sa frè m. Nenpòt lè, depi krab la gra, nenpòt lè l fèt, moun ki chanpyon an, nenpòt sa ki rantre nan men l lan, guys, tout moun ki anndan Koken House Challenge, nenpòt sa nou rantre a, kit li gwo, kit li pa gwo, nenpòt sa ki rantre a, moun ki chanpyon an, ou konnen ou dwe frè Luckson yon bagay. Mèsi anpil frè m cheri, e sa m t ap di w zantray m. Bon bagay, bon bagay, bon bagay nèt, bon bagay nèt. E ban m salye nou ankò frè m yo, mwen santi mwen emi e pa pi rezon se paske an depi de tou petèt sa moun te ka di men Bondye ap toujou kite yon de twa grenn moun ki konprann enpòtans travay ke m ap fè nan sosyete a. Alò byen ke lè nèg djòl la avèk Princess e Jody ki nan live la, lè sa pa alète sa, malerezman lè yo tag mwen, m al gade anpil moun k ap di yon pakèt bagay dwòl de mwen tou, m ri, e mwen ri, ou konn sa k fè m ri? E m t ap di yon zanmi sa dènyeman, Ayisyen ba w manje men l pa bogos. Ayisyen ba w manje men l pa dakò gwosi. An en mo, nan yon langaj kòde, Ayisyen ap sipòte w, men l pa dakò siksè a. Bon, ou sipòte. Jodi a gen moun petèt, timoun petèt, timoun sa yo m ap poste sou rezo a la, Delson ki gentan salye a dyaman, gen moun ki panse m ta pral fè menm jan avèk yon pakèt bann lòt òfelina. M pa ka pran yo tou sal pou m kenbe yo tou sal. Jodi a fò nou pare pou nou wè siksè timoun sa yo ki moutre sètènman nan sa w ban m, men sa l fè. E mwen te. M ap tann nou guys. Ya, voye non Fèzèl la pou mwen silvouplè. Ya m la wi. Ou la Paran Pil Show? Yeah, mwen la, mwen la, mwen la. Ya. Jodi a, mwen. Se yon fason ke pou montre nou sipò nou yo. Y ap fè bon direksyon. E m di sa pou zanmi an, m chwazi pran 500 dola sa m mete sou kòb pa l la. Next time, m a envesti l nan òfelina pou timoun yo, nan kesyon manje, nan kesyon lekòl. Se yon fason ke pou m te di frè m menm si Paran Anpil Show ki toujou sipòte m nan jan de ka sa yo sitou. E pou m toujou di yo mèsi. Nèg djòl la monchè m swete Bondye fè pitit ou a grandi nan lanmou. Ke operasyon pase lwen l. Se pou l grandi, se pou Bondye fè l fè siksè a tou zega. Ya, se pou Bondye antoure l ak yon miray de fe. Paske si depi piti, li ka konnen pou l sipòte timoun ki nan òfelina, m deklare se pou l pa òfelen li menm. Se pou l jwi w etanke papa. M pa konnen petèt si manman l la, men ou menm etanke papa e pou l jwi w. Paske li dakò sipòte òfelen. Nan Jak chapitre 4 vèsè 8, pawòl Bondye di, pi gwo, pi bon relijyon, se lè w sipòte òfelen avèk vèv. Sa vle di granmoun ki pa gen pèsòn avèk timoun ki abandone. E m si e sèten ke tout moun ki te sipòte nan inisyativ Bemsi a, Bemsi monchè ke Bondye elaji tant ou. E petèt ou ka konstate l, si bouch moun te ka stope w, ou pa t ap la ankò. Jodi a, ou pwouve sètènman. Ou pwouve sètènman. E pa yon kado ki petèt ki fè w ap fè tout sa. Ou prèt avèk dèzi. Bon, mwen menm, lè mwen menm, lè mwen prèt avèk bagay sa, m met de men nan tèt m di, tèt, gad jan yon nèg ka inove. Jodi a, ou pwouve ke jodi a, menm si nou gen popilarite. Mèsi tout moun, se te yon plezi. Alò, se yon fason ke pou montre nou sipò sa. Wi, l pase nan men m, men l al jwenn moun ki pi vilnerab. Ou menm ki ta renmen sipòte m, m gen yon WhatsApp ki fasil kounye a, se 31 12 31 12. Ou ka sipòte nou fason w kapab nan 31 12 31 12 sou WhatsApp. Ebyen ok frèm cheri pa gen pwoblèm non baz mwen pa gen pwoblèm frèm ou konnen ou konnen m la ou konnen mwen map m pwomèt ou sa bro map toujou panse avèw nan nenpòt sal te ka ye. Yeah. Mèsi anpil afè pam. M konnen w toujou la. Yeah, se nimewo a, 31 12 31 12, nou kapab toujou rele m sou 866 76 44. Alò gen moun ki ka ekri m sou 31 12 31 12. Si w ta renmen ede. Ou konprann? E pa yon ti dosye piti non guys. Se pa yon ti dosye piti. 8 66 76 44. Ok guys, men zèl la anba la. Yeah. Guys, nenpòt sa nou gen an guys, lage l ladan, lage l nan zèl la. Nenpòt sa nou gen an nou mèt lage cheri toutouni. Mèt pale, mèt pale frè Luckson. Ya, n ap di moun yo operasyon sa a l ap fèt an 2 tan. Di. E mèkredi, e jodi a la doktè a te dwe wè l, li rele m pou di m li ap vin demen. Guys, nenpòt sa nou gen la, lage l guys. Nenpòt sa nou gen la, an nou lage l pou li. Wi, non live la pa lanse. Moun nan bò Benti, moun nan bò nèg djòl lan, nenpòt sa nou gen lage l pou frè Luckson nan nimewo a ki se 781 866. 781 866 76 44. Yeah. Ya, li bezwen 5000 dola pou l opere. Ou menm ki ka fè yon don mèsi, ou menm ki ka bay 10 mèsi, ou ka bay 20. Mezanmi, nou ka fè l. Nou ka fè l. Li gen anviwon nenpòt 2 semèn la. Li gen 15 jou nan men m la. Manje, bwè, ou konprann, e m pa vle nan ti tan l ap fè la pou la, kòmsi pou kòb la e manje, bwè. Sa vle di tout tan operasyon poko fèt, ti kòb la ap depanse, guys. Sa nou ka fè pou li, an nou fè l. Ok? Nenpòt sa nou gen ann lage l, guys, please. Yeah. Sou email se. info@zpfm.org, men si w ka fè zèl sou nimewo a, Madam Chedly la, l ap verifye pou nou guys. Sa w ka fè a ann fè l. Ya, sa w ka fè a oubyen rele m sou 31 12 31 12 sou WhatsApp. Yo mande non zèl la, non zèl la. Chedly Jean Baptiste. Benson, vwa w santi ba twò. Vwa m santi ba? Ya. Ok. Èske m bon la? Yeah. Ok. Yeah. Chedly Jean Baptiste. Yeah.